Bonjou, bonswa tout moun, sa depan nan lè nou pral gade videyo sa. Yon salitasyon trè espesyal a tout animatè de radyo, paske se yon videyo ki konsène nou. Rezon an se paske aprè desizyon ke m te fin pran fas a Disip, te gen yon pakèt animatè de radyo ki t ap eseye rantre an kontak avè m pou konnen egzakteman ki sa l ye, ki koz, ki rezon ke m pran desizyon sa a, ki toutafè nòmal nan kad travay nou, fòk nou chèche konnen. Mwen respekte sa, e m panse mwen respekte nou ase mesye, e pou m ta mawon pou nou, pou m pa ta pran apèl nou. Mwen respekte nou ase. Se pa t sa, mwen te vrèman e okipe nan moman an, e li te ekstrèmeman enposib pa rapò a responsablite m pou m te nan telefòn. Mwen pa t gen aksè a telefòn nan moman an. Se aprè m ap wè tout miss call yo, m ap wè tout tèks yo. Se si ke nou pa pral jwenn yon Guy Benson pral mache nan stasyon de radyo pou fè dè entèvyou e pale de bagay ki gen rapò a eksperyans ou pase m nan Disip. M gon pakèt fanatik Disip, yon pakèt zanmi Disip, e de moun ki toujou ap rele m nan telefòn, pale avè m, toujou konn ap kesyone why, yo toujou ap kontwole konpòtman m on stage. So, m gen menm love sa pou tout moun yo, m gen menm love sa yo pou tout zanmi sa yo, e m konnen mwen sou kè yo, e sa fè yo mal. Lavi kontini, e nou chak nan bò pa nou, n ap fè sa n gen pou n fè. Nou pa pral jwenn yon Guy Benson nan radyo k ap fè dè entèvyou. So, e si l gen pou l fèt, I don't know. Ki lè, ki jan. So, kenbe la, good job guys. Nan travay n ap fè a, paske m konnen travay lan pa fasil. Se pa two diferan lè ou di yon mizisyen oubyen ou di yon animatè de radyo. So, se menm amou an, se menm love mizisyen an genyen pou enstriman l ap jwe a, se menm love la nou genyen pou mikwo an tou. Nan kad travay nou, nou fè anpil sakrifis pou n pote plezi lakay chak moun. Ankò yon fwa, m ap di nou, respè pou nou, respè pou travay n ap fè a. Mwen pa.